Hey, byenveni ankò yon lòt fwa sou chanèl Ignite Haitian nan. Tankou m di nou, se toujou plezi mwen pou m vin pataje kèk bon trik ki vrèman enteresan, k ap ede nou jere pwòp tèt nou, ok? Sèl fason pou rete konekte avè nou se abòne pou abòne avèk chanèl la. Ebyen, videyo m pote pou jodi a la menm se kijan ou pral kapab aktive yon badjè sou telefòn ou. Gen anpil moun ki pa konnen kisa ki badjè a. Ebyen, pou konnen kisa ki badjè a, byen fasil, w ap klike dwèt ou sou ekran telefòn ou an pandan 2 segond, ok? Epi l ap monte ba ou konsa. W ap chache kote ki, sou ki aplikasyon ou menm ou pral mete badjè w la k ap parèt nan ekran telefòn ou an. Mwen menm se sou paramèt la m ap fè l. M ap annik pran paramèt la, m ap voye paramèt la moute, epi m pral montre nou kisa ki badjè a, ok? M ap voye paramèt la moute nan ekran la. Ok, nou wè paramèt la moute. Ok, nou wè l moute konsa la, mwen menm kòm se sou Bluetooth mwen itilize pi fasil, mwen pran egzanp la sou Bluetooth. Epi m pral mete Bluetooth la nan badjè a. Ok, depi m mete l sou li, nou wè la, Bluetooth la vin la, ki vle di m pa bezwen al nan paramèt ankò pou m al chache Bluetooth. Ki vle di Bluetooth la tou moute la. Ok, nou wè la, Bluetooth la tou moute. Ebyen, m ap fè sa pou WhatsApp tou pou nou wè. Mwen klike dwèt mwen sou li ankò pou kèlke segond. Epi mwen chache kote WhatsApp ye. Epi mwen ap voye WhatsApp la moute. Ok, la nou wè m voye WhatsApp la moute. Epi m pral klike sou WhatsApp, m ap chwazi yon non moun ki pou tou sou ekran telefòn mwen an. Depi mwen bezwen ekri moun sa, m ap annik klike sou li, m pa menm bezwen al nan aplikasyon WhatsApp la ankò. Ok, nou wè kijan moun sa gentan vin sou ekran telefòn nan la, mwen annik ouvè l, nou wè tout mesaj mwen avèk moun nan moute. Ebyen, se konsa ou menm ou ka fè badjè sou telefòn ou. Ok, pa neglije pataje videyo a, pa neglije kite yon kòmantè mwen, pa neglije abòne pou ka ankouraje nou pote plis videyo.